Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen jodi a, jan nou tout kapab wè l, Fednaelle François retounen frape ankò avèk fim Because of Love lan. E fwa sa se te nan Fort Myers li te ye. E jan n ap gade tout kote Fed pase, li pase, li mennen anpil moun dèyè l. Fim sa vrèman se youn, m kapab di, nan pi gwo e pi bèl eksperyans ki make Fednaelle François, li menm nan sinema ayisyen an, paske fim sa l ap mache de siksè an siksè, pa gon kote ke Team FF Fednaelle François avèk tout lòt moun ki akonpanye l yo, Mora Junior, etc., mari l ki kanpe dèyè l, kan bwa dèyè bannann li, enben fim sa li menm l ap mache de siksè an siksè. E pa sèlman siksè an siksè ke fim sa ap mache, men tou n ap gade lakay Fednaelle François vin genyen yon bote ekstraòdinè, Fed li menm li vrèman trè trè reyonant nan moman sa yo. Enben siksè bay lajwa, lajan bay lajwa, e sitou lanmou bay lajwa. Lè moun kwè nan ou, sa ba w lajwa. Lè moun ba w valè, sa ba w lajwa. Lè moun ba w enpòtans, sa bay lajwa. Nou p ap janm fin kontinye aplodi Fednaelle François li menm nou konnen ki te kòmsi fè e tounen yon fanm de pye pantalon pou li te kapab konbat ak lavi. Lè l te pran kou ke l te pran, nou tout te wè ki kalite kou Fed te pran. Tout bagay yo te pase la sou entènèt la. Men Fed li menm, li te di l ap avanse. E l pa t sèlman avanse a tèt li, li te gen yon ekip moun ki te avanse. E jiskaprezan, ekip lan rete soude. Nou kapab wè e nan baby shower aktris Soraya, aktè de Divo Nation an, Fed toujou prezan. E san moun ekip li yo toujou prezan pou li, li menm li di aske lè ke yo menm yo gen yon aktivite, li fè deplasman, li prezan pou yo, nan batèm pitit Christo, nan fèt pitit Christo, nou wè Fed toujou la, li toujou mete prezan, li toujou jwenn tan pou li bay ekip li, pou li bay team li. Enben nou tout ki gen ekip moun k ap travay ansanm avèk nou, ki gen ekip moun k ap mache ansanm avèk nou, pran egzanp Fednaelle François, toujou kenbe fèm ansanm avèk yo, pa panse ke w rive, paske w pa kapab rive pou kont ou. Ou bezwen moun ki pou kenbe men w, pou w rive ou bezwen moun pou avanse, ou pa kapab fè tout pou kont ou. Ankò bravo a ekip Fednaelle.